Ki pa pou lavi, ki pap jiskalè mouri, ki pap jiskalè zo, po pouri, imòtèl. A wi, mwen broke mwen ye. Money Honey Mike. Money Honey Mike ki gen vrè non l ki se Jean Huberman Charles. Ou pa ka pale de rap ayisyen pou pa mansyone non jeni sa. Money Honey Mike se yon referans nan mouvman an, yon figi anblematik ki travèse plizyè rap jenerasyon, plis pase 30 lane ap milite anndan kilti sa ki rele hip-hop lan. Mike se yon rapè enkonparab ki bay anpil enpòtans ak plim li, skills, flow, tout sa yon vrè MC ta sipoze posede andedan mouvman sa. Li enfliyanse, enspire, oryante plizyè jenerasyon rapè ann Ayiti e menm aletranje. Mike te yon breakdancer. Mike, ki gen non de nesans li ki se Jean Huberman Charles, ki fèt 31 oktòb 1969, manman l te rele Ghislaine Charles e papa l se te Légitime Fortuné. Mike pa t gentan konn manman l paske l te pèdi l trè bonè. Yon dam ki te rele Carmen Sylvie t ap dirije yon pansyona ki te anfas lekòl Sacré-Cœur a pral adopte l pou etid primè, li te ale nan lekòl Frère André, answit Thérèse Auchon, etid segondè kanado-ayisyen Kay Anou epi Union School. Mike pale fransè, anglè, kreyòl trè byen. Yo menm panse ke l te lòtbò men Mike pa t janm pati alepòk. Mike pral pati pou premye fwa an 2007. Mike pral pèdi paran adoptif li yo trè bonè tou, menm avan l te gen 20 tan. E sa te fè l soufri anpil. Mike te marye ak Nutricia Jérémie. Yo gen yon pitit ansanm ki rele Fabius Mike Charles. Karyè mizikal Mike. Avan tou, Mike se yon gran melomàn. Mike tande tout stil de mizik, tout tandans. Premye non atis Mike nan ane 83, 84 yo, se te Prince Mike HC. Li te fè pati de yon gwoup ki se The Monster Fresh. Touswit aprè gwoup sa fin kraze, nou vin jwenn Mike nan yon gwoup ki se Two Survivors Crew Plus 3. Toujou nan mitan ane 80 yo, e se lan menm epòk sa Mike pral chanje non atis li an Money Honey Mike. Nan yon entèvyou li te fè, li te di ke li chwazi non sa an referans a 3 bagay li pi renmen nan vi l, ki se lajan, fi ak mikwo. Rapè prefere l se te LL Cool J, Special Ed, Rakim, Kool G Rap, Jadakiss and Beanie Sigel. Fòk nou di w Mike ki ekri MIKE pa fè pati de non l. Vrè non l se Jean Huberman Charles. Li ekri MIKE, men li tou fè l pase pou MIC ki se mikwo a. Misye tèlman renmen pseudonym Mike lan, li fin pa mete l legalman lan non l lè l t ap vin sitwayen ameriken, olye de Jean Huberman Charles, li vini Mike Huberman Charles, li elimine Jean. Nou pral vin jwenn Mike nan fen ane 80 yo nan yon gwoup ki se Next Level, ki te gen ladan l Funky Beat, Chino B e Mike. An 1991, Gilbert Bailly ak Joe Doré, ki te gen FX Studio, pwopoze gwoup la pou yo pwodui yon albòm pou yo. Yo te fin pa anrejistre l, men malerezman li pa t janm sòti. Aprè lanmò Master G, nan yon konsè omaj kote anpil atis te pèfòme, pami yo Money Honey Mike, e lan asistans lan, te gen yon mesye ki te la k rele Mario Brigard ki pral fè apèl a plizyè atis ki te patisipe lan konsè omaj sa a pou yo fè yon mizik ki rele Bagay Dwòl. Answit li pral vini ba nou yon gwoup ki pral gen non ORS. Ki se Original Rap Staff. Kiyès atis sa yo te ye? Se te Baby One King, Top Tchouko, Top Adlerman, Don MC, Wolf Cole MC, MC Bob, Passy X and Money Honey Mike. 1994, Bagay Dwòl tounen yon tib, anvayi tout peyi a nan bouch tout moun ki vin tounen slogan lari a. Kote nou pral jwenn Money Mike nan yon verse an 3 lang ki se anglè, fransè, kreyòl. Se poutèt sa, li toujou di ke li se premye rapè ayisyen poliglòt. 1 an aprè, yo pral sòti dezyèm mizik yo ki se Tout Moun Sou Blòf e Money Honey Mike te refè l ankò pi rèd. An ete 1996, ORS pral sòti premye albòm li ki se Kè Pòpòz. Albòm sa te vin bay fanatik Mike yo dekouvri ki nivo rapè liriksis misye te ye. Mike te arive genyen 4 mizik an solo sou yon albòm yon gwoup, ki se Pardon, A3, Merci, Ustalesdes. An 1999, dezyèm albòm, nou vin jwenn yon Mike plis matirite, abilite chak tan k pase. Apati de 2001, ORS te vin fon bese. Money Honey Mike pral retwouve l nan yon pwojè ki rele ASRAP, Association des Rappeurs, an 2002, ki pral sòti yon kanaval ki rele Ka Madan Bruno. Aprè avanti ASRAP la, nou pral vin jwenn Mike nan Live Jam an 2003. Pandan li nan Live Jam, ORS pral sòti dènye albòm li ki se Pwomès se Dèt an 2004, men malerezman ki pa t konnen anpil siksè. Mike te kite peyi Dayiti pou li al enstale l Ozetazini Damerik an 2007. E la, li vin fon poze sou mizik, e sa te dire plizyè lane ke nou pa t gen nouvèl li. An 2014, nou vin gen yon pwojè ki sòti ki rele Money Mike 20 ans après. Men, akoz de miksaj la ke Mike pa t renmen, li te refize fè pwomosyon albòm sa. Aprè nou te kòmanse wè Mike sou rezo sosyal an 2019, kote li te kòmanse ap pibliye kèk mizik ke nou pa t konn tande. Pafwa li lage kèk freestyle, e li te gen yon randevou chak dimanch ak fanatik li yo, kote ke l ap rakonte pakou l ak istwa l. E an 2021, nou te konstate ke li te vin fèmen kont YouTube ak Facebook li pou yon rezon ke nou youn nan nou pa konnen. E nouvèl la te tonbe le 27 janvye 2022, Mike pèdi lavi l apre plizyè jou lan koma swit a de konplikasyon ki lye a kovid 19. An rezime, nou ka di Mike se te yon jeni nan mouvman rap ayisyen an. L ap rete pandan lontan yon referans pou tandans sa. P ap gen lòt, p ap gen lòt e p ap janm gen lòt.